e ke nou pa nan lari a, gen tout fason nou menm nou nan lari a. Nou pa oblije nan lari a pou nou wè kote nou prale, men nou menm antanke estratèj, antanke moun k abitye goumen, ki gon kilti de lit, nou gon fason n goumen. E jodi a ba nou efektivman 15 mwa depi kominote, yon pati nan kominote entènasyonal la mete avèk nèg ki te pataje Leta ayisyen avèk prezidan Jovenel Moïse, kote Leta ayisyen mete avèk dè zoligak kowonpi, mete ansanm avèk sa nou rele mèsenè kolonbyen, te patisipe nan yon masak pou te masakre Jovenel Moïse lakay li. 7 jiyè 2021, 7 out, 7 oktòb 2022, sa ba nou anviwon 15 mwa depi yo kraze boutèy la. Men mwen gon bagay mwen te di a peyi a. Y ap goumen pou yo fè nou kraze boutèy la, paske Jovenel te senbolize yon boutèy. Otomatikman nou kraze boutèy la, moun ki anfas nou yo pa gen konpetans, pa gen kapasite. Se de moun k ap goumen pou grangou. Se pwoblèm manba ti vant yo genyen. Se ba yo manje men pa konfye yo peyi a, paske yo pa gen kapasite ni dimansyon pou yo jere sa yo rele la chose publique. E m di, otomatikman nou kraze boutèy la, moun sa yo p ap gen kapasite pou ranmase zenglen an. E moun ki pral gen pou blese nan zenglen an, se pèp la. 15 mwa pita, nou wè san, kòman pèp la ap bay san. L ap bay san atravè kidnaping, l ap bay san atravè ensekirite, l ap bay san atravè enstabilite ki renye nan tout peyi a, l ap bay san kote li gen yon, nan tèt peyi a, yon federasyon ansasen k ap dirije pa yon prezime kriminèl ki se Ariel Henry, men ki gen soutyen kominote entènasyonal la ki te ba l, ki te ba l djòb la, ki te ba l misyon an, paske nou konnen an oken ka, si kominote entènasyonal la, Lèzetazini, Lafrans, Le Kanada, Lespay, ansanm de peyi sa yo pa t kosyone asasina Jovenel Moïse, se pa konsa sa t ap pase. Yo vini, yo antre, yo pran pòz yo FBI, e vin pran tout dokiman, tout prèv, tout endis ki kapab etabli enplikasyon yo nan asasina menm jan yo te fè epòk frap. Men 15 mwa pita, pa gen anyen, pa gen anyen ki di sou asasina a. Men tou senpleman, batay la ap kontinye, batay la ap avanse, tankou nou di. Mwen menm gon bagay mwen te di peyi a, pou moun ki vle kwè l, kwè l, sa ki pa vle kwè l, pa kwè l. M te di, nou gen, nou pase 1 an, 1 jou, n ap brile lwil sa yo rele lwil maskreti. Lwil maskreti a, li gon sekrè ladan l. W ap wè, apre 1 an, nou kòmanse rantre sou 1 an, 2 jou, 3 jou, 4 jou, 1 an, yon mwa, 2 mwa, 3 mwa, nou santi gon bagay k ap fèt. Gon soulèvman, paske sa nou vle, sa nou te swete, se te yon soulèvman jeneral nan tout peyi a kont ansasen kriminèl ki nan tèt peyi a. Ebyen, jodi a, gon sitiyasyon, gen moun ki di wi, men gen moun ki di, yo ka kalifye tout bagay. Sèl sa m sèten, Ariel Henry pa ka rete la. E jodi a, nou menm sa nou lanse nan tout peyi a. Depi yè, nou lanse yon operasyon, sa yo rele, yon, pou nou ta jwenn moun ki gen remokè, operasyon remokaj. Operasyon remokaj la, se vle di kisa? Jodi a, se pou nou konsidere Ariel Henry tankou yon bout sak siman ki yon kote, tankou yon machin ki te nan yon espas, kat kawotchou l plat, chire, motè l etenn, bloke, kle a kase nan sous la, pa gen mwayen ni pou rale l, pa gen mwayen pou l start, ebyen jodi a nou bezwen yon remokè ki pou vin remoke l anndan primati a pou kapab debarase espas la. Sa pou nou konprann, gon sitiyasyon k ap devlope la. Sitiyasyon k ap devlope a, kominote entènasyonal la, yo gen pwojè pa yo. Tankou m te toujou di peyi a, goumen, fè tout sa nou kapab pou avan 17 oktòb ou apre 17 oktòb, pou se nou ki remoke Ariel Henry, pou nou pa kite se kominote entènasyonal la ki vin avèk remokaj pa yo ki remoke l. Ebyen, se sa a kounye a la, nou menm, nou mande a tout peyi a, tout fanm ak gason k ap goumen la, pou kenbe mobilizasyon an, entansifye mobilizasyon an, retire nou nan faz 1 an pou nou travèse nan faz B a. Faz B a, se li ki remokaj la, sa vle di, lè w ap remoke yon machin, Tout vye chèn, tout vye bout kout bagay ou jwenn ki ka ede w pouse machin nan, tout sa k ka fè mwayen fòs pou nou pouse l, fòk se li nou fè. Poukisa? Paske blan an, gon pakèt restavèk, esklav de salon la, k ap fè pwomosyon pou envazyon, pou okipasyon peyi a. Men okipasyon an, se pa yon okipasyon kont sitwayen yo, se pa yon okipasyon kont nou menm. Dayè, nou pou la koperasyon militè avèk lòt peyi, nou pou la koperasyon e avèk Nasyonzini, piske Ayiti se manm fondatè Nasyonzini. Sepandan, mizè nou, doulè nou, kalamite nou kòmanse de fason reyèl, se apre 1991, avèk lenplikasyon Nasyonzini nan kriz ayisyèn. Se depi lè a, nèg Black Caucus yo, avoka Aristide, se Black Caucus ki te bay Jean Bertrand Aristide avoka lè sa. Yo te bay Aristide yon avoka ki te rele A. Cosben. A. Cosben sèlman nan kòb Teleco e Bank Santral la, kòm onorè. Nou konn sa vle di yo onorè l sèlman, li soti a 30 milyon dola ameriken. Kay Fritz Jean bati, e kote l soti nan, kòman kote sa rele nan Nòdès, Nòdwès, m pa sonje katye kote li rete. Se lajan kote li menm ak Aristide, li pran, lè l fin fè kòb la pou Aristide, misye pèmèt li, li pran nan kòb la pou l al bati kay, Aristide fè Fritz Jean sove avèk wòb, avèk wòb sou li pou koripsyon. Pou vòlè, paske l vòlè nan, epi kounye a kiyès ki altènativ, kiyès ki nan tout emisyon m tande k ap pale de sa yo rele tranzisyon, de rupture. Se Fritz Jean. Wi m te konnen, m pa t konn Ariel Henry, m wè Ariel Henry, m te ka di Ariel Henry se yon ansyen, e se yon chirijyen ki pa gen kè, ki se moun ki ka koupe moun san kouto, ki ka, san anestezi. Tankou jodi a, Ariel Henry ap opere nou san anestezi. Men se domèn li. Sa vle di menm lè w ap kriye, sa p ap fè l mal, paske se nan sa l fò. Men Fritz Jean, c'est une spécialisation en matière de corruption. E ki gen doktora, ki doktoratize, ki gen diplòm kòman pou vòlè Leta. Fini ak Leta. Li kase Bank Santral. Epi jodi a se Fritz Jean ki nan tèt akò Montana, trè selèb, ou kanpe nan tout radyo. Sa vle di nou menm k ap goumen, se vakabon, se vwayou, pèsonn pa teni kont de sa n ap di yo, alòske nou gen prèv pètinan. Pa gen pèsonn non. M poko janm pale isi pou gon nèg vini li di bon, Rosemon, bon m mete Fritz Jean an defi pou l di m ke li pa patisipe nan dilapidasyon Bank Santral lepòk li te gouvènè. Li pa gen enplikasyon nan kase Teleco e ki pral pèmèt yo vann likide Teleco. Ebyen, se ansanm de bagay sa yo jodi a ki fè nou fèt pou n met tèt nou sou zepòl nou. Nou pa gen pou nou pè nèg yo. Mwen menm, n ap goumen, nou prale jiskobou. E n ap pwofite pou nou di tout fanm ak gason, ou menm ki jounalis, ou menm ki se patwon medya, ou menm ki repòtè, ann nou chak pote yon kontribisyon pou nou anpeche pwojè nèg yo atenn objektif. Paske sa k pwojè a? Se trennen nou nan sitiyasyon pou fè nou rele vi blan, pou blan li menm li ka vini. Men tout sa se li ki alabaz yo, paske li k ba nou fatra yo, yo pèmèt yo resikle fatra yo pou nou gen fatra yo, epi lè fatra yo pa kapab pou nou fè apèl a yo menm. Epi yo menm pou yo kapab vini eksplwate sa nou genyen kòm resous sousòl. Paske Ariel Henry, kòm nèg ki vòlè yon anpliyasyon kay Jovenel ki pral fè l premye minis. Men nou, èske n konnen Ariel Henry al siyen yon papye avèk yon konpayi ki rele Espace X, Espace X, ki espesyalize nan eksplwatasyon iridyòm. PDG konpayi an rele Elon Musk, Elon Musk, misye se yon Afriken milyadè ki rantre nan blòk Clinton, ki fè pati blòk mesye Clinton yo, ki gen biwo l nan Florid. Ariel al siyen avèk li pou li vin eksplwate iridyòm, kote li di Leta ayisyen, y ap bay Leta ayisyen 2,5 pousan. Gram iridyòm nan vann 6 milyon dola, 6 mil dola ameriken. Tòn iridyòm nan vann 45 milya de dola. Moun ki deja ap travay, Claude Petit konn tout dokiman, tout bagay deja ap diskite. Men y ap ba nou okipasyon kounye a, yo mete gang, yo di w yo fè gang sesi, gang sela, se lòt bò. Epi kounye a pou nou ka di, bon, nan kondisyon nou ye a, se sèl blan ki ka vin sove nou. Men lè blan an vini, li ap mete nou chita yon kote, epi yo menm yo pran sa yo vin regle a. Se yon pwojè. Pwojè a se 50 milya de dola. Se Clinton ki genyen l. Tout sa nou ye la, se Clinton ki mete n, lafanmi Clinton, ekip lan, nèg demokrat yo ki mete n ladan l. E se poutèt sa nou menm nou di, il faut que nou tout, nou angaje nou pou nou anpeche nèg yo mennen nou kote yo vle ale avèk nou an.